pa t konnen si m t ap ba w travay, se travay pi mal la m t ap ba w. Sa m nan bouch ou la? Kiyès k ap pale bullshit la? Nèg. Yon sourit? Yon chat? Hein? Yon moun ki pase la? Hein gwo nèg la? Travay wi m ap sot travay. Sa menm? An travay w ap sot travay epi w abiye bèl konsa menm? Ki jan de travay menm? Ou gon kòk pou boule l. Sa frekan wi, mande misye 5 5 kanadyen pèso. Ki moun nan bay pèso avèk moun? Dominiken se nasyon man rache yo menm sa pa bay pèso menn. Sa frekan papa menn. Wè pwochèn fwa baz, pa bout ou. Rache tèt misye yon pwochèn fwa menn. Se frèm tou asiste bat bann non. Wè jan m chòv lan la menm. Ou pa fanm ki chòv la. Abòne avèk chanèl la poun pa rate tout dènye epizòd yo. Kiyès? Cheri se Chawa. Oh. Bonswa. Poukisa w vin ak jenòm nan? Yo, Dò, enben lage pye nou. Enben ok. Enben met pye w sou mawon an cheri. Ou konn sa k fè m vin la cheri? M vin eksplike w jan m renmen w, pou jan m damou w. Eve, e pa manti w bay? Nou toujou sou blòf deyò a. Ou kwè sa w di a? Ou pa gen lòt fanm? Ki bagay lòt fanm sa w ap di m la? Bon ou konnen sèl ou m genyen ki fè w ap di tout bagay sa yo. Ebyen ok. Kòm m tou pwomèt mwen sa, piga m kwaze w avèk yon lòt fanm. Se kite mwen la cheri. Ah ou konnen m pat konnen w tap vini non, m pa kite anyen pou ou non. La m pral blo misye, m pral montre l yon bagay. Yo yo yo, Chawa mi wa wi si mi. Woy, e vre? Ebyen cheri, m ap vini. Nèg ki rele Wesley pa jwe. Ebyen ok. Ah, mi al chita la byen pwòp m tande wawens. Ki bagay wawens sa? Nan baz yo bezwen al avè yo wi. Ah, bon m tou rive deyò a m al achte yon bagay. Ti malandren an panse l te ka kidnape m do. Jès popo tankou m, trè fre, ba ti vakabon panse l te ka kidnape m, pale lèd avè m, fè grimas. Oh, e ki dyab mwen avè m? Mwen k Angleson Legrand, wi. Pa fè m wè non frè. Sot nan tè moun yo, vin nan vye peyi sa n pase mizè papa. Yon sèl foli bandi. Lè m tounen nan peyi kote m te a papa. Papa, man, man, m pa janm nan grenda a nèg frè. Mwen k Angleson Legrand. Oh, adore. Se dat m ap tann li la, wè pou vini. Kote? Sa fè pou vini menm. Lakay la m soti wi. E vre, ki moun ou kite lakay la la? Pa gen moun. Jwenn w ap jwenn wi souple. Ti gason gen ap teste. Atansyon, non. Non. Ou pa tou bay kout pye sa yo non. Oh. Mwen fè bèl konsa? Kounye a, sa fè lontan nou pa wè cheri, sa fè lontan nou pa wè. Kòman w ye? Kòman w ye? Manman m pa la non. Bon, ou te konnen manman m pa t la. Yo men, ann fè prese non men, nou kanpe men. Si nèg la pral bat mwen men. Wawens ki pral bat ou an men. Bon non kou pa. Oh oh! Tou sa fè lontan nou pa wè. A bon m vini menm lòt bò m pwale. Ti vakabon, ti vakabon fè m fache la. M ap vin la vin repoze m vin tann ou. Ti vakabon. Dèyè kidnape l, dèyè kidnape m. Ou wè m fenk sot, ou wè m fenk sot lòt bò monchè. Ou konnen gen manni, gen manni. An sa k pase, misye vin fè tèt mwen chavire nèt tèlman m pa li avè l. Kòman sa? Men si devan avè w. Mwen menm, blofè sa yo pa okipe w. M la pou yo. Non, di Bondye fò konn sa. Bondye fò konn sa. Sa blofè wi. Atansyon, veye zo avè w. Vye salopri. Men kwè se tèt nèg la tankou planèt wi, nèg la gen sou kou l. Ou planèt wi. Gade rans avè m. Mwen ki byen kanpe, m sot lòt bò plen lajan. Pran nouvèl. Go, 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 jas pou pou fèk debake nan zòn nan, man, misye bare, l al bare m. Sa l te fè m tou, men men gwosè, men gwosè tèt, man sou konnen, man sou konnen tou, men gwosè tèt misye. Kèk gwo tèt wi, paske m sonje m te yon gwo tèt. Yo pa fè anyen. Sa l ye, yo chita fè bandi sèlman, e sa yo pwòp. E sa k fè peyi a pa bon konsa, avèk tout eleksyon bandi an. Vòlè e sa yo gen nan tèt yo. Non, pa di men gwo tèt m te wè avan yè a non mezanmi. Madam se menè FM cheri. Nèg la kanpe m nan wout, gade detay yo ap avè m. Yo a menm pa nan bay zam, si te nan bay zam, t ap plo nan tèt li, klè. T ap plo nan tèt li. Mwen depi avan m vini tou, m pa pase lòt bò a bagay sa yo, ann ale cheri, ann al fè ti mwen rele. Ann ale. Kèt men misye fè m kite kay madanm mwen menn oh oh ah oh bon li di mwen sa ap rele mwen se pat menm rele m vre non menn kounya misye fè m al nan kouri kouri ki bagay sa oh depi m kwaze a misye misye m kwaze a misye m ap fè l ban m m ap ba l lòd gwo zoklo bon depi m kwaze a misye m ap wè. Wè, direksyon kay misye m pral pran. M jwenn a manman l m ap bat li. M jwenn a papa l m ap bat li. Wadèvè moun nan, m ap bat li. M ap fè misye respekte m. Ou a vwè sa Chawa fè m lan, l ap jwenn avè m. Li vin lakay la avèk yon jennonm, m mande l kiyès li fè kòlè. Li di l, o, ale non, n a jwenn. Aprè yon nonb de tan, m wè l tounen ankò, li vin rele Chawa, li di l konsa, O men Wawens. M wè Chawa al ansanm avè l. Fò m konn sa k ap pase a, m ap jere sa avè l. Oh Bondye papa oh oh senyè m pa konprann bagay sa non on fè mwen menm jan bagay sa toujou ap rive m gon fanm m renmen anpil anpil fanm lan pati men lal nan yon travay kounya l pral al ka fè on mwa oubyen 2 mwa oubyen 3 mwa kisa m gen m fè la antanke gason m al fè yon jan m pran kontak Dayou Pou m ka rete an kontak menn. Paske fanm sa menn. Mwen renmen fanm sa anpil. Te met a ti a ti frè a m jwenn. Ti chawa. Mwen fè blo nou al kanmenm. Te met a m te met ba w maryaj. Fanm sa m twò renmen fanm sa menn. Fanm sa papa madanm mwen woule. Mwen pa sot okenn ti vakabon pran nan menm non. Dayou. Bèl ti fanm konsa. Nan gen bèl fanm sa nan mwen menn. Si se yon fanm travayan tankou l menn. M ap travay l ap travay. Ki pwoblèm ki gen nan sa? Sè! M al lakay li mesye, m panse m ap jwenn avè l, epi w a wè si m jwenn. Tou bèl men m pa ka di anyen non. Si o, e m bezwen fanm lan, kisa pou m fè pou m genyen l? Tout sa manzè renmen yo m panse m konsa nèt. Manzè renmen moun k ap travay. Nòmalman m gen yon travay. Kisa nou, m pa ka posede fanm lan. E mwen fanm lan apèn menm. Kounya la mwen menm la, depi m jwenn kontak li, m ap ka rete kontak avè l, men kounya l ap vini. Tout sa se sa m gen m fè menn. Ti chawa twò ba mwen pou lòt kote fò m ka jwenn avè l tou menn. Li menm li ka ban mwen l petèt wa mwen fè kòm se yon nèg ki jalou anpil menn li ka pa ban m nimewo a menn. Men m konnen chawa li depi m ba l yon ti monnen a pi vit l ap ban mwen l. Kote m ap jwenn piti sa? Piti sa renmen mache. M pap jwenn li fasil non. Bon men se mwen konmen nan lari a m ye menn. M gentan gen konje la. M ap eseye m wè si m ka jwenn a Chawa menm. Pou m fè sa m gen m fè a menm. Kisa m ap fè? Oh, yo, piti man. Yo tande fo baryè. Nan misyon mwen la. Misyon li la. Yo, kòman sa m te Da yo te anba kete a la. Wi, m konnen. Ah, poko manzè m. Valè nimewo manzè mwen byen rapid la. Oh, oh. Bèl nimewo manzè pou ou. Mwen kès ka pale avè w la tou mwen. Sa m fè pou sa? Kiyès li ye? M pa konnen w non. Mwen annik vini, ban m lamen. Ou fout yon zo nan tèt la, pou jwèt mwen. Se pa menm pou jwèt, ba ou menm. Ou pa valè nimewo manzè mwen? Pa valè nimewo manzè mwen menm. Oh, sa fè misye frekan mesye. Oh, ba m sa pou replike devan nan toujou. Oh, fout kas tèt mesye. M ba w menm sa genyen. Oh, yon piti frekan mesye. Misye frekan mesye. Sa piti frekan mesye, an voye piti sa mesye papa mesye. Ta fout misye yon kout wòch kas tèt piti sa papa men. M fout chita la lontan bagay sa m swe men m ap chache yon bagay jwenn m jwenn piti sa ap dekwaze. E pa lè nimewo manzè mwen menm. Ba piti sa Oscar sa, m ap ta sou egzanp sou nou mesye papa. Kilè zam mwen met deyò tou. E vre papa. Vre papa men. Konn sa anba papa men. Vit sa. Pati nèg la pati men. Talè m sou la m wè lè bagay. Shit. Aprè m ap fè serye nan telefòn nan men m pa konn kote m ap fè la men m bezwen fanm. Lakay la vid la sèlman a chawa. Shit. M son fanm men pou ki lib men. Fanm pou vin lakay la men pou ap lave rad mwen fè manje mwen. Ap banm ti manje pandan m kouche sou kabann nan pou l ap pot ti manje pou mwen. M pa ka jwenn yon fanm konsa men. Sa m ap fè menm? Oh, sa e pa fè chawa? Shit, genlè mache m al fè yon ti mache men oswa m pral tou al lakay mwen paske m pa tan. Al kote m al mande pou chawa. Bonswa. Bonswa, demwazèl. Silteplè, ou pa wè chawa pou mwen? Chawa? Demwazèl, wè m fè chawa? Chawa mouri. Mwen, gen 3 mwa chawa depi chawa mouri. Amitye a twò près. Enben oke. Wè mafya, chawa, wè jodi an e dènye jou pou kite frekan. Ou menm se dènye jou pou kite mawozo. Ou pral dim kote w jwenn a fanm sa yo. Ebyen map wè sa mawozo. Dènye jou pou kite mawozo tande. Abòne avèk chanèl la pou n pa rate tout dènye epizòd yo.